Kout Bon ti bagay. Bon, nou pa ka di yon viktwa avèk manyè nou pral di l konfime pou dèbi a. Sof ke nou genyen dè blesi, nou genyen semèn nan, nou genyen dè demen si Dye vle pou n kòmanse planifye travay pou semèn nan. Donk se apati de vandredi nou kapab estime ke dèbi a nou konfime. Èske se yon match ou panse ke li va fasil pou nou menm ak Nelson Petit Frère? Bon, ni Pak Immaculée de Marie, ni Nelson Petit Frère, donk kèlkeswa kote m ale, li pa fasil. Sof ke se foutbòl e nou ap kontinye fè travay la. Donk menm jan m pa swete ke match la fasil pou mwen, e m pa swete tou l fasil pou Sen Lwi Dinò. Paske kot ke n konnen sot pèdi 4-0, donk mesye yo se vre, y ap gen tout opsyon pou yo jwe lakay yo avèk tout detèminasyon pou yo relanse chanpyona a. Ebyen nou menm ki kanpe sou yon seri yon nil deyò e yon viktwa lakay nou, nou pral genyen moral tou pou n al batay, pou n al depanse nou. Si n ta.